Radyo Akawo, e sak lakoz la jodi a. Bonswa tout fanatik Radyo Akawo, bonswa tout moun. Donk, ou konnen, kòm yo di OFATMA se yon lopital, se konsa nou menm nou te pran l, kòm lopital. Men via reyaksyon sa k pase, nou vin rann kont ke se pa yon lopital. M ap mande m poukisa Leta pa fè yon espesyal biyè k ap gen plis moun anndan OFATMA, li t ap pi bon. Rezon paske nou pa ka gen yon moun ki viktim, ki sa l fè, se yon aksidan lari. Se yon aksidan kote ke ponyèt li kase. Yo di bra l kase, bra pa menm kase o nivo bò epòl li non, bra kase jis o nivo, m te ka di kote koud la ye a. Donk, si l kase konsa, gen plizyè opsyon, swa yo fè, lè yo fin fè radyografi, yo wè bra a se yon bra ki kase, ki pa gen kote pou yo ta mete fè. Men kòm nou konnen yo depi w al OFATMA, doktè yo gen yon bagay biznis y ap regle, yo mande fò pou yo met fè. E yo mande 43 mil dola. Donk, sa. 43 mil dola sa pou fè kisa? Pou yo met fè. Ou pa konn fè a evè li fè biznis. Fè a t ap pase ki kote? Pou l mete nan bra moun nan k kase a. Paske ou konnen fè a pa pou OFATMA, se pou doktè yo. Doktè yo menm, lefètke yo vwayaje, yo vin ak yon vye fè. Depi moun vin la, nenpòt sa w genyen, kit se yon bagay ki te ka rezoud nòmal, yo di w pou peye anpil lajan pou met fè. Men kisa doktè te di w menm lè w rive anndan espas sa? Nou fè radyografi. Radyografi a menm la, li montre m, si m te ka montre pou tout moun k ap swiv nou sou rezo yo tou. Donk radyografi a montre ke ponyèt moun nan kase. Ponyèt moun nan kase, se vre. Men jan l kase a, se pa kase ki pou, ki pèmèt ke pou gen fè. Ann gade la pou moun k ap swiv. Moun k ap swiv sa yo. W ap wè ponyèt la kase la. La kote l kase a la, se yon ti fann. Yon ti fann konsa, se jis ke pou mete bwat ladan kòm dabitid, pou fè jonksyon an, nòmal. Men y al mete fè. W a gade kote ke yo mande pou y al mete fè. Gade fè a pou wè. Y al mete fè, y al fòse mete fè. Men longè. Non sèlman fè a vin longè, epi vis fè yo vin kase, epi fè a vin kobo. Ok. Donk, e pa t gen kote pou te met fè. E vin jwenn kounye a nan fòse mete fè kote pa t gen kote pou met fè, sa k ap pase a? Ok. Imajine w, pa ta sipoze gen fè, yon kote k pa, ou al met fè, sa k ap pase w? Emoraji. Kounye a la, nan fè fòse, nan fè fòsing, kounye a jan yo di m nan la, se erè medikal. Ok, èske la, li bay anpil san, paske si pa t fè pati pou l te pran fè, ap gen emoraji kanmenm, kòman sa ye? Monchè, apre sa n ap gen al gade avèk moun k ap swiv sou rezo aprè. Si m di w gen avanse manti, se tankou se yon bèf yo tòche. Tèlman gen san. Men kot doktè sa ki te di, ki te sa? Doktè a se doktè Thomas Pòtoprens k ap soti jedi vini jedi fè operasyon an, vandredi maten, li menm bay fè yon radyografi. Mwen al konnen bagay la, li bay fè yon radyografi, li pa menm gen tan pou l vini pou l bay rezilta radyografi a l ale ankò. Te di li vin fè operasyon, vin touye moun l ap touye a epi l vire do l ale. E lòt doktè ki te la, poukisa yo pa t kapab fè sa? Men, bon, ban m di w. Kisa lòt doktè yo di w? Monchè, E lè ke yo pral mete l? daprè sa nou di. Pale de doktè Destiné tou ki fè dezyèm operasyon an, ki vin fè Sa k fè lòt doktè pa sou li? Lè m ale lòt doktè, doktè yo di yo p ap monte sou malad lòt doktè. Yo p ap monte sou malad doktè. Paske gen yon negosyasyon k fèt, 43 mil dola, 35 mil dola, pa p monte sou malad nèg la la konsa. Ou wè kòman n ap viv? Kidonk, jan ke w di an, se ke doktè a preskri 43 mil dola pou sa fèt, men lòt doktè yo pa vle monte sou djòb lòt. Sou djòb li. Pou l pa mouri. Petèt pou l pa mouri. Oh oh. Wa imajine w, kounye a men kijan istwa pase, kounye a nou menm se nou k pèdi, nou pèdi, nou vin nan lopital nou chache rezolisyon, oubyen solisyon pou malad nou, nou prè pou n depanse, yo mande n lajan, nou peye l, lòt la di l p ap monte sou li, fò l tann lòt la sot Pòtoprens pou l vin fè l. E l vin fè l la li menm, li jis wè kote l ba l pa ka fè l, men kòm fò l fè lajan l fè l, li koupe venn nèg la ki ap pije san, dayè pou koupe veso sangen, si w fè lojik, se san k ap pouse. San ap pouse, san ap pouse, yo pa ka kenbe san. Imajine yon moun ap sot nan sal operasyon, ou ka toujou gen ti san. Ou ka gen yon ti san, men ou pa ka ponpe san. Ponpe san tout bandaj sal, ou mete sou kabann nan mwens ke 5 minit kabann benyen ap san. Mis ap, epi y ap ba l aspirin. Aspirin aprè. Oh oh. Aspirin epi mis ap tanpe pou san ka peze, anyen pa janm ka rete. Jiskaske menm yo al nan yon dezyèm operasyon avè l ankò yè swa avèk doktè Destiné. Lè rive kòmsi yo santi ke li mouri deja. Li mouri nan men doktè Destiné. Yo rive, li pa mouri nan men yo, men pou li, li santi l mouri deja. Ok. Paske li ouvè l, Ok. li pa refèmen l. Li jis bandaye l. Dayè sou tout kabann nan la toujou plen san tankou son bèf. Ok. Si moun fè operasyon vandredi, menm si lè w fenk sot nan operasyon ta ka gen yon ti san. Ok. Men jis jodi lendi a la, lendi maten pa ka gen san konsa non. Kidonk, operasyon t ap fèt nan pwent li, nan bra l sèlman? Nan bra l sèlman, anyen, bra l. E di, ki moun, mezanmi, menm si moun pa konnen anyen nan medsin, kisa k pral pase nan bra yon moun pou l touye l? Ok. Kounye a, kisa responsab yo di nou la a? Monchè, daprè sa m, jan m pale avèk responsab yo, finalman se yon erè medikal. Paske e pa anyen li ye non menm, se yon erè medikal. Epi l fini avè n. Erè medikal. Men kisa n ap mande nou menm? Sa n ap mande? Bon, sa gentan pase m pa ka di l pou m remèt nou moun nan. Donk, men, n ap fè yon leson. Leson an se, non sèlman nou mande jistis, reparasyon, men fòk fè yon leson. Si yo pa ka chache doktè konpetan, ki pou wè moun anvan lajan, tout bagay se pa fè, ke yo fèmen yo fè yon espesyal byè oubyen yon kafe isi a. Kisa w ye pou moun ki mouri an? Monchè, kouzen m misye ye. Yo ka idantifye moun ki mouri ankò? Misye rele Marcky Metellus. Marcky Metellus. Marcky Metellus. Kidonk misye fè aksidan ki bò? Misye fè aksidan madi sou wout e sou zòn Aken, nan machin. Ki laj misye ye? Misye gen 21 an. 24 an pa gen. Ok, 24 an. Waw, kidonk se yon timoun. Timoun. Misye fè filo ane pase. Ok. Ebyen dakò zanmi mwen, m panse ke rete branche epi pou ke n kapab fè swit nesesè yo. Monchè m pa konnen. E m si ke y ap tande m. Wo kote yo y ap tande m. Ok. Nou mande swa sa se yon tras, yon leson, ou di mwen sa pou yo fè an fè. Leta ayisyen pran responsablite l. Nou menm la, nou menm nou p ap soti la pou yo pa di sa y ap di avè m nan. Ok. Poukisa? Bann koz, epi tou tout sa pou yo fè la pou yo fè l. Jistis, reparasyon, tout bagay. Ou di doktè ki te preskri l lan se? Premye doktè ki te sou li a, te gen yon doktè ki lè l te fenk vini an. Se doktè, non, e pa Thomas, se li ki fè operasyon an. Ok. Men ki resevwa l, ki fè premye radyografi a, se Ozan. Ozan, ok. Si m pa twonpe m. Men li vin ale. Li pa t travay, li pa t travay. Donk se Thomas ki vin fè operasyon an, ki di tann li, se li pou fè operasyon an, l ap vini. Ok. Li fè operasyon an vandredi maten. Ok. Epi nan vandredi maten, li fin fè operasyon, li fè radyografi, l ale. Li pa menm li radyografi a. Ok. Epi nan samdi yè swa, se doktè Destiné ki tounen nan sal operasyon an avè l ankò. Ok, mèsi zanmi mwen. Kèk pawòl sou radyo a. Mèsi anpil tout moun. Ok. Genlè n panse n pap janm kite tè a. Genlè n panse n vin fè wòch sou tè a. Rann tout yon pèp mizerab. Jenès la mare kou krab.